Bonjou tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyon nou, se toujou yon plezi pou n antre lakay ou, pou nou enfòme w. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa nou ankouraje w abòne pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Yon tranzisyon pouvwa san pwoblèm ant 2 pati politik yo, se yon prensip fondamantal nan gouvènans demokratik la. Sa a se yon rapèl pou sitwayen yo sou nati dirab demokrasi a epi li ofri estabilite pandan peryòd chanjman politik la. Sèn bèl imaj sa a ant Prezidan eli Trump e fason l ap remèsye Prezidan Joe Biden pandan yon reyinyon nan Mezon Blan an, mete an evidans yon echanj ideyal. Senaryo sa a mete aksan sou lefèt ke malgre gen gwo diferans politik ak konfli nan tan pase yo, lidè yo ka e dwe mete estabilite peyi a pi wo pase tout bagay. Pandan tout istwa Etazini, transfè pouvwa san vyolans reprezante yon valè demokratik ki trè enpòtan. Tradisyon pou akeyi nouvo prezidan an nan Mezon Blan an ak kolabore ouvètman nan efò tranzisyon an, san konsidere tansyon ki te egziste pandan kanpay yo, bay kontinite epi ofri yon sans de inite pou piblik la. Pandan ke nan echanj bèl imaj sa a e rankont Prezidan eli Trump e ki ap esprime rekonesans li pou kolaborasyon Prezidan Biden, nou kapab di s on bèl imaj e nou kapab di senaryo a byen soulinye defi reyèl ki ka parèt lè tranzisyon politik yo rankontre rezistans. Moman sa a raple tou ke yon angajman nan prensip demokrasi yo, tankou respè ak respekte rezilta eleksyon yo, se yon eleman ki esansyèl pou bati konfyans nan enstitisyon gouvènman an. E nou kapab di se yon bèl pèfòmans, nou kapab di pèfòmans sa a nan yon transfè pouvwa san pwoblèm reflekte pi gwo aspirasyon pou demokrasi Etazini an. Menm lè gen gwo dezakò politik, tradisyon pou prezidan an soti ak nouvo prezidan yo rankontre piblikman senbolize yon inite objektif ki depase anbisyon politik endividyèl la. President and Donald, congratulations, and looking forward to having a, like we said, smooth transition. Do everything we can to make sure you're accommodated, what you need. And we're going to get a chance to talk about some of that today. So, Good. Welcome. Thank you very much. And thank you very much. And politics is tough, and it's in many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate it very much. And a transition that's so smooth, it'll be as smooth as it can get, and I very much appreciate that, Joe. You're welcome. Nan reyinyon estrawòdinè sa a, rekonesans Prezidan eli Trump la reflekte yon ideyal de imilite ak respè ant figi politik yo. Faktè ke Prezidan Biden reponn avèk yon rekonesans montre fòs tradisyon an kote figi politik yo angaje nan jès bon volontè malgre diferans yo. Bèl sèn sa a ka reflekte tou jan valè ak kolaborasyon ant lidè yo pandan peryòd tranzisyon an, paske sa asire yo ke estabilite ak kontinite nan gouvènman an se yon priyorite. Egzanp reyèl de echanj konsa montre ke piblik la ap wè lidè ki aksepte tradisyon sa a kòm moun ki angaje nan demokrasi ak byennèt peyi a. E nou kapab di istwa montre ke tranzisyon yo pa toujou fasil, men an jeneral yo swiv ideyal demokratik de respè ak kolaborasyon. Pa egzanp, nan ane 2008, malgre yon kanpay trè konteste, ansyen prezidan George W. Bush te akeyi ansyen prezidan Barack Obama avèk anpil kouray. Aksyon sa a te ede fasilite yon tranzisyon san pwoblèm epi li te ranfòse lafwa piblik la nan rezistans gouvènman ameriken ak respè pou prensip demokratik yo. Kontrèman ak ane 2020. Nan ane 2020, absans yon tranzisyon san pwoblèm ant prezidan eli Donald Trump ak Prezidan Joe Biden te kreye enkyetid e sa te montre kijan demokratik yo ka fasilman kraze. Dèske Prezidan eli Trump te refize pou li konfime rezilta eleksyon an, sa te lakoz yon dezòd piblik ak yon mank de konfyans nan sistèm lan. Sepandan, rekonesans Prezidan eli Trump pou asistans Prezidan Biden lan nan pwosesis tranzisyon an mete an evidans enpòtans wòl lidè yo nan kenbe konfyans ak kòdinasyon nan pwosesis demokratik la. E nou kapab wè pawòl Prezidan eli Trump sou difikilte monn politik la, men satisfaksyon l nan wè yon rezilta pozitif, kaptire yon aspè souvan neglije nan lidèchip yo. Rekonèt tou defi yo ak rekonpans sèvis piblik la, sa jwe yon gwo wòl tou. Malgre diferans ak entansite nan politik la, moman, nou kapab wè moman sa se te yon bèl moman e nou kapab wè se yon bèl imaj nou kontribye nan yon transfè pouvwa san pwoblèm ak kontinite nan gouvènans demokratik la. Anplis de sa, kapab di se yon evidans nan rezistans enstitisyon ameriken yo ak lide ke diferans politik pa dwe mete an danje estabilite gouvènman. E lidè, menm nan klima politik ki pi difisil, dwe travay an kad demokrasi a, kote koperasyon ak opozan politik pa sèlman yon tradisyon, men yon reskonsablite. Senaryo bèl imaj sa a se yon egzanp sou fason tranzisyon politik yo ta dwe fèt. E selon demokrasi peyi a, se konsa yo ta dwe fèt. Avèk dinite ak respè nan tou de pati yo. Senaryo sa a bay yon egzanp sou fason tranzisyon politik yo ta dwe fèt, malgre gen gwo divizyon politik, si lidè yo mete enterè nasyonal pi wo pase ide ak plan pèsonèl yo, lè lidè yo rekonèt ak respekte pwosesis sa a, yo ranfòse konfyans piblik la ak konfyans nan gouvènans lan. Nan pèfòmans sa a, rekonesans Prezidan eli Trump pou Prezidan Biden ranfòse enpòtans respè mityèl pandan volonte Prezidan Biden pou fasilite yon tranzisyon san pwoblèm mete aksan sou valè koperasyon, sitou apre yon eleksyon ki gen anpil konfli. Plis pase yon semèn apre Repibliken yo te ranpòte eleksyon prezidansyèl la ak Sena a, yo te finalman etenn sa yo rele trifecta, kote yo gen kontwòl sou twa wòl pouvwa yo, prezidans lan, Sena a, ak Chanm Reprezantan an. Mèkredi ki sot pase a nan sware, Associated Press deklare Repibliken yo genyen kontwòl chanm nan avèk 218 chèz yo bezwen an. Men genyen kèk kous ki poko deside. Lè tout vòt yo fin konte nan jou k ap vini yo, Repibliken yo ka fini ak yon majorite byen minim. Trifecta. Trifecta sa a pote yon gwo enpak sou dezyèm manda prezidan eli Donald Trump la. Premyèman, ak 52 chèz nan Sena a, Repibliken yo gen kapasite pou konfime tout nominasyon ke prezidan eli Trump ta fè pou jij ak lòt pozisyon enpòtan, menm nan Tribinal Siprèm nan. Sa ka asire kontwòl konsèvatè sou tribinal la pandan plizyè ane. Repibliken yo ap kapab konfime tou ofisyèl ki bral fè pati kabinè prezidan eli Trump lan. Dezyèmman, san kontwòl sou chanm lan, Demokrat yo pa kapab kontinye fè ankèt sou administrasyon prezidan eli Trump tankou yo te fè soti ane 2018 rive ane 2023. Kounye a, Repibliken yo pral dirije komite yo e lanse pwòp ankèt pa yo. Nan politik Etazini, lè yon pati kontwole prezidans lan, Sena a ak Chanm Reprezantan an, Sa rele yon trifecta. Sa vle di pati sa a gen kontwòl sou twa branch gouvènman prensipal yo. Sa ki rann li pi fasil pou aplike politik ak pase lwa san pa gen twòp opozisyon. Avèk yon trifecta, pati a gen pouvwa dirèk pou reyalize objektif li yo. Men, nan ka repibliken yo kounye a, menm si yo gen kontwòl sou twa pouvwa yo, majorite yo nan Sena a ak Chanm Reprezantan an pa twò fò. Yo pa twò fò pase sa. Sa vle di, si genyen divizyon nan pati a oswa gen repibliken ki pa dakò ak kèk pwopozisyon, li ka fè travay la pi difisil. Malgre sa, yon kesyon enpòtan se, konbyen lwa repibliken yo bwal kapab pase? Bon, pou repons lan, sa ap depann de konbyen chèz yo genyen ak ki estrateji yo chwazi. Pandan kanpay 2024 la, Prezidan eli Trump te konsantre mwens sou ajennda Kongrè a pase sou bagay li te kapab fè pou kont li. Enpoze gwo tarif sou machandiz etranje yo, depòte plizyè milyon imigran san papye, repanse angajman Etazini te pran anvè NATO, epi pèmèt Lawousi pran kontwòl kèk pati nan Ikrèn. Selon kanpay li yo, sa se yonn nan ajenda li genyen nan djakout li e pandan li eli kòm prezidan Ozetazini an. Menm si chanm lan ak Sena a pa dakò. Ok, so li gen pouvwa pou l komèt aksyon sa yo, menm si chanm Sena a pa dakò. So NATO, ki se North Atlantic Treaty Organization, oswa Òganizasyon Trete Atlantik Nò an kreyòl, se yon alyans militè ki gen ladan 31 peyi, pifò nan yo soti nan Amerik di Nò ak Ewòp. NATO te kreye an 1949 pou pwoteje manm li yo kont nenpòt menas militè, espesyalman nan tan sa a ki te soti nan Inyon Syoventik. Objektik NATO se ke si yon peyi manm sibi yon atak, lòt peyi yo dwe ede li. Kidonk, alyans sa a se yon fòm de pwoteksyon kolektif. Lè Prezidan eli Trump di li ka repanse patisipasyon Etazini nan NATO, sa vle di li panse Etazini ta dwe gade kijan li kolabore ak lòt manm yo, espesyalman si li santi lòt peyi yo pa kontribiye ase nan alyans lan. Pou lòt lwa ki mande sipò Kongrè a, Repibliken yo ka eseye pase kèk pwojè lwa ki pa bezwen sipò Demokrat yo, tankou chanjman nan taks ak bidjè, sa ki vle di ke Repibliken yo ap ka eseye elaji koupe taks pou moun rich yo epi redwi taks pou gwo konpayi yo. Yon lòt kesyon enpòtan se si Repibliken yo ap deside elimine filibuster, yon pwosedi ki mande 60 vòt nan Sena a pou pase kèk lwa. Mitch McConnell, ki te lidè Repibliken nan Sena a, te sipòte filibuster. Men nouvo lidè a, John Thune, ka chanje pozisyon sa a anba presyon ki soti nan pati a Prezidan eli Trump ak lejislatè ki vle chanjman radikal yo. So sa vle di ke nou poko konnen si filibuster y ap kenbe lwa sa a oubyen si y ap anile l. So kisa filibuster a ye pou ou menm ki pa konnen? So filibuster lejislatif la se yon règ nan Sena Etazini an ki egziste ki egzije, eskize m, yon sipèmajorite 60 nan 100 vòt pou fini deba sou pifò pwojè lwa epi pèmèt yo pase nan vòt final la. Règ sa a an reyalite pèmèt yon minorite senatè, omwen 41, bloke oswa ralanti yon lejislasyon lè yo anpeche li rive nan eta vòt la. Filibuster se yon bagay ki patikilyèman nan Sena a, paske Chanm Reprezantan an gen règ diferan kote yon majorite senp kapab jeneralman avanse pwojè lwa yo. Si filibuster la elimine, sa te ka bay repibliken yo plis pouvwa pou aplike politik prezidan eli Trump yo san yo pa genyen twòp gwo ostak. Sòf si repibliken Kongrè yo menm si menm vin opoze ak kèk nan plan yo, pandan premye manda prezidan eli Trump lan, kèk lidè konsèvatè te mete yon balans nan desizyon prezidan eli Trump yo. Men ak majorite ki pi fèb nan Kongrè a, kèk repibliken modere ak rebèl ka genyen plis enpòtans, tankou Lisa Murkowski ak Susan Collins nan Sena a ki ka opoze kèk pwojè lwa prezidan eli Trump yo si yo santi yo twò radikal. Avèk trifecta repibliken an, dezyèm manda prezidan eli Trump lan gen anpil potansyèl pou chanjman enpòtan. Ap pote tou anpil defi, e kontwòl sou Sena a ak Chanm Reprezantan an ap ede prezidan eli Trump aplike politik li yo. Men divizyon nan mitan repibliken yo ka kreye pwoblèm. Sa ka kreye anpil pwoblèm. Repibliken modere yo ak kèk rebèl ka bloke kèk nan pwojè lwa prezidan eli Trump yo si yo santi yo pa bon. Kapasite pati repibliken an pou kenbe inite nan mitan li ap deside si prezidan eli Trump ka reyalize objektif li yo, pandan y ap chèche balanse ant baz konsèvatè a ak opinyon modere yo, y ap panse pou yo konnen èske tout pwojè ak tout plan prezidan eli Trump genyen yo kapab rive yon reyalite. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi pou ou menm ki te ba nou tout atansyon. Ba nou yon like si w renmen videyo sa. Fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi, bòn jounen a la pwochèn. Babay.